Bon defwa, yo rele sa tout lòt bagay sof bon. So, ou dwe bon tout tan, men fòk ou evite bonbon. Ede, sa fè pati de pasyon m. Se sa ki fè mwen deside vini ak konsèy sa yo pou nou. Pa bliye guys, gen yon seri de bagay nou oblije konprann yo, konsa nou ka reyisi vi nou pi byen. Konsa nou ka evite lage tèt nou nan yon seri de pwoblèm. Guys, depi w remake sin sa yo lakay ou, fò w fè yon efò pou chanje yo. Pa egzanp, ou di wi ak tout bagay. Ou pa ka di wi ak tout bagay. Ou di wi ak yon bagay ki p ap nefas pou ou, ki p ap gen konsekans sou avni w. An jeneral, kisa k fè w pa ka di non? Se paske ou pa gen konfyans nan tèt ou. Eseye fè ti efò, egzèsis pou wè si w ka aprann di non. M preskri n sa. Ou gen dwa leve yon jou, ou di jodi a m ap eseye di non 5 fwa. M ap eseye di non 10 fwa. Byento kou jounen an fini, lè w kouche, revize jounen w, gade pou wè konbyen wi ou te di ou pa t dwe di, pou wè konbyen non ou te sipoze di. Konsa, w ap ka aprann di non, guys. Si w aprann di non, m panse sa ap fè anpil chanjman nan vi w. Sa se toujou mank de konfyans ki pral fè w sa wi, si w gade ou wè w ap di ekskiz ak tout bagay. Menm si moun nan se li ki fè w ditò, menm si moun nan fè w yon bagay ki pa bon, moun nan trayi konfyans ou, li vyole konfyans ou, epi se ou ankò ki pral mande l ekskiz. Se paske w pa gen konfyans nan tèt ou. E imajine w, ou gen yon girlfriend, ou gen madanm ou, ou kenbe l men nan le sak ki twonpe w, hein, ou kenbe l men nan le sak k ap fè yon bagay ki pa bon, epi kounya la ou menm ou pè pèdi l, paske w pè pèdi l, epi se ou menm ankò ki pral vin mande l eskiz. E li pa fè sans, sa se mank de konfyans. Donk la ou se yon bonbon, depi w konsa ou se yon bonbon. Hein, ou pa janm afime w. Oh la, paran yo, sa se yon ti konsèy. Gen moun ki konn ap vin nan ofis mwen, yo konn ap plenyen de pitit yo ki, ah, timoun nan pa respekte yo. Poukisa yo konnen paran di timoun nan pa respekte l? Moun nan vini avèk menm kilti li te soti Ayiti an. Sa vle di lè l ap pale ak timoun nan, timoun nan pa ta dwe gade l nan zye. W ap leve yon òm, yon sitwayen, w ap leve, kòman pou l fè pa gade w nan zye an? W ap pale avè l, fò l gade w nan zye. Se pa yon zonbi w ap edike. Epi dèfwa tou, eseye kite timoun yo afime yo. Bay timoun nan vwa o chapit. Dèfwa kite l eksprime l. Kite timoun nan di sa l vle an. Kite l soutni tèz li an. Dèfwa timoun nan konn vin ak yon pwojè devan w. E pa annik kouri di non. Di li poukisa se sa l vle. Imajine w, si timoun nan pandan l ap grandi, ou pa janm aprann li afime, li pa janm pran desizyon, se annik tousè ou di amèn, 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 wi, wi, ou just bwè l. Sa k pral pase, se pa denkou, pandan li nan travay la kounye a la, li pral ka pran desizyon. Se pa lè l nan travay la li pral ka afime l. Kounye a la, menm lè nenpòt moun fè ditò, menm si yo fè l yon bagay ki pa fè sans, epi se li ki pral mande ekskiz. Reflechi avan n di wi. Fò nou enpoze limit nou, jan m te di nou an. Di non sa, sa, ou pa bay moun dwa travèse l, men limyè wouj ou. Chak moun dwe gen yon limyè wouj, guys. Si w reyisi, kominote w pa reyisi, li pa fè sans. E sa k fè mwen kreye chanèl YouTube sa jis pou m pote enfòmasyon pou nou. Pataje videyo a, like, kòmante. Ou menm ki vini premye fwa sou chanèl sa, pa bliye abòne, son ti klòch la aktive l, konsa lè m mete yon videyo YouTube ap voye notifikasyon ba ou. Se Jules Fritz Thermidor, le CEO de l'Innovators Team, ki te pote mesaj sa pou nou. Swiv rèv ou, rèv yo konnen chemen an. Tchaw tchaw!